Bonjou Ayiti, bonjou Teknoloji Plis, bonjou tout moun ki abòne sou chanèl la. Jodi a nou pral fè yon ti egzèsis avèk nou. Paske nou pral wè Word. Nou pral fè de videyo an Word pou montre moun kòman itilize laptop ou, kòman fè de bagay ekstraòdinè. Nou te gentan fè Windows, nou gentan montre w kòman itilize laptop ou byen nòmal, byen fasil deja nan videyo ki pase yo. E nan videyo ke nou pral pa travay la, se montre w kòman ke ou fè de bagay, kòman ou tape lèt, kòman ou fè yon ti lèt, kòman ou tape egzamen, kòman ou fè kèk ti desen an Word. Kòm youn, nou pral montre w kòman ou fè sa an Word byen fasil. Ki desen li ye, se Teknoloji Plis Ayiti. Ban m gade. 54, ok. Pepsi. Ok, m pral montre nou kòman nou ka fè logo sa. An Word, byen fasil. Byen fasil. Ok, w ap ouvè Word ou. W al nan baton de rechèch nan laptop ou la. Make Word. Ok, Word mwen an moute. La menm m pral ouvè Word mwen pou m travay. Ok, m ouvè Word mwen pou m travay. M ale, pou m fèmen dokiman sa. Yes. Ok, men li. Kounye a m ap voye m ap oryantasyon landscape. Peyizaj. Ok. Ban m al gade, ban m tounen, ban m minimize l pou m tounen sou biwo a pou m ka gade egzèsis la, kòman l ye. Ok, konsa egzèsis mwen an ye, ok. Ban m al fè li. Insert oubyen insertion, shape oubyen fòm. Ale chèche mwen, chèche mwen. N ap fè l byen rapid avè w. Gradient. M pral ba l de koulè a. Gradient fill. La ou siprime, ou seleksyone l dabò, apre ou siprime. Ay, ou seleksyone l, ou remove li. Epi ou vin ret 2. Stop gradient. Ok. Kounya nan premye ou seleksyone l, epi ou al ba l koulè wouj. Dezyèm nan ou seleksyone l, ou al ba l koulè la. Gade. Ok. Epi kisa? M ap chanje pozisyon. Konsa. Wi. Epi m voye l 50 50. Wè pousantaj yo la, gade 42. 50, ok. M ale mete l. 50, ok. Lè m rive l 50 50, kisa m fè? M sanse fini abò sa. M gentan fin fè tablo a. Ok, m gentan fin fè tablo a. Kounye a sa m rete. Sa m rete pou m fè, se wonn nan. Ok, sa, chas fill, no. Ok, sa m rete wonn nan. Insertion oubyen insert, m chwazi wonn nan. Ok, li o sant. Epi, ki jan l te ye? Ok. M ka agrandi afè m toujou. Epi, short fill. Right. M di more light pou m ka agrandi. Ba m nan pi gwo ke sa, ki jan l ye a. Agrandi li. Agrandi li. Agrandi li. Epi apre mwen al ba l koulè blan. Non, sa e pou shape andan, outline, koulè blan. Ok, ann fè yon ti koudèy nan sa deyò a. O, li gwo anpil, men pa gen difikilte. Pa gen diferans. Si m te bezwen agrandi, m toujou m al nan sharp line. Right. Epi m ale la. M agrandi l. M agrandi li, m agrandi li. M ka agrandi li jan gwosè m vle. Ok. M fèmen. Kounye a menm kisa m pral fè? M pral mete koulè anndan m al met koulè. Pou m met koulè, m ale m seleksyone l dabò. M ale nan sharp outline. Non, sharp fills, gradients, more gradients. Degrade, plis degrade. Kote gradients fill. Wè l tou pran koulè sa. Non, se pa li m bezwen. M dwe al seleksyone li dabò. M seleksyone li epi pou m di se wouj. Epi dezyèm nan se ble. Vwala. Epi rotasyon an, il fo ke mwen chanje rotasyon an. Epi sa ki konbyen pousantaj li ye? 50. Ok, m ka mete l sou li. Fè 50. Sa sanble èt li gen yon lòt kalite. Wi, sa e li. Siprime li paske m pa bezwen lòt. Epi sa m bezwen. Mete 50. Ok. Monte 50. Ok, 50, 50. Epi, nou al verifye ankò. An ble a anba li ye. Si ble a anba. Pa gen pwoblèm. Ann chanje l. Epi, sa ankò. Pepsi. Ok, m al nan insert. M al pran li. Epi m ale jedi. Chwazi sa. Nan Word m ap fè l wi mesye. Nan Word. Lojisyèl ke anpil moun minimize. Yo pran Photoshop. Nou pran de bagay, men m konnen Word se youn nan lojisyèl manman tout lojisyèl. E yo tout ti lojisyèl wè kap, tout lojisyèl wè nèg ap fè yo, yo gon ti santiman Word ladan l kanmenm. Tankou tout sa k te anvan, ou konnen se plis plis. Ansanm de aplikasyon te la anvan, pwogramasyon ki te sèvi pou fè l yo, te la anvan. Men tout yon ti Word se youn nan lojisyèl ke tout lojisyèl yo ba l yon ti respè. Shout out. Epi, sa k rete ankò? Sa k rete pou m fè la menm ankò? Sa k genyen? An verifye. Pepsi, li rete pou m kole. Pepsi a m rete pou m fè. Epi sa anba pi ble. Si sa anba pi ble. M al nan shop sa, epi m ale nan ble a, m seleksyone ble a, epi m di sa anba pi ble, m ba l ble sa nèt, epi m ale m mete li, mete 50, epi sa fèt epi m al nan insert, insertion, m al nan Word a, m itilize Word anpil mesye, m gad ki koulè li ye, ble, m ka chwazi sa. Make Pepsi. Pa konn si m ap jwenn fòm ekriti a non. Majiskil. Pepsi. Yeah. Chwazi koulè. Ble. E fòm de ekriti lan, m pa konn si m ap jwenn li, men mesye m ap mete l kanmenm. M ap gad si m ka jwenn li kanmenm pou m mete. Ok. Met youn, met youn kanmenm. Men e pa li non. Sa vle di, kounye a se li m ap fè la. Ok, Pepsi. Men pa la non mesye, m moutre nou apeprè li. Ok, mèsi mesye, se konsa li ye. Abòne avèk mwen pou m ka pot bagay pou nou. Pou n ka itilize laptop nou, pou n fè de mèvèy avèk li. Teknoloji Plis Ayiti.